Medam, mesye, bonswa. Se yon reyèl plezi pou nou la ansanm avèk ou aswè a. Non pa mwen se Wilner Belizaire, nan deba de la diaspora haïtienne. Lafaye la ansanm avèk nou ki pral ba nou kèlke enfòmasyon sou aktyalite k ap domine Ayiti aktyèlman la. Maken? Ya, bonswa tout moun. Nou salye tout moun an jeneral, tout dyaspora yo. Dabò, nou konnen se deba de la diaspora. E sa fè lontan ke nou pa janm voye kèk ti videyo bay moun yo e nou jwenn de fanatik, e de moun k ap sipòte nou ki toujou mande nou sa k ap fèt, sa k pase, ke nou pa jwenn videyo pou nou gade, e gen anpil aktyalite nou bezwen konnen, nou bezwen enfòme nou de sa k ap pase yo. Sa k pase nou menm nou gen entansyon e refòme, bay yon bèl prestans avèk travay k ap fèt la, e koz aktivite sa yo vin fè nou rate sou videyo yo. Men de tout fason n ap di menm si nou pa ka voye yon videyo ofon ouvri e kad la, men n ap toujou fè ti pale avè nou, toujou voye ti videyo sa yo jiskaske nou antre nan pwosesis live la e nou an preparasyon pou lokal prensipal nou tou e n ap travay sou sa. Se youn nan rezon ki fè nou rate sou videyo yo, koz anpil travay mizanplas n ap mete. E men pa enkyete, nou vle vin, antretan nou vle vini a yon kesyon pou nou e trè pwochènman nou pral debati l ofon. Kisa nou ta vle di? E nou vle di prezidan dwe ale, men kiyès k ap ranplase l? Aktyalite nou gen nan peyi a kounya la, se ke nou gen gwoup nèg ki, mesye gang yo ki rele tèt yo opozisyon, k ap bay pwoblèm ann Ayiti, k ap kraze Ayiti, e yo pa vle chita, yo mande yon depa òdone, san kondisyon, men èske nou ka pran bagay sa a? Nou gen 30 an depi n ap pran l deja. Èske n ap rete avè l? Prezidan dwe ale? Kiyès k ap ranplase l? Nou pa egare, nou pa timoun. Ou pa ka di fò l ale san kondisyon. Fòk gen kondisyon. Li dwe ale, kiyès k ap ranplase l? Egzakteman, se bri sa ki genyen aktyèlman la kòm aktyalite nan peyi Dayiti. Tout moun ap di fòk prezidan an ale. Kèlkeswa sektè ke ki genyen nan peyi a, tout moun y ap fè manifestasyon, fòk Jovenel ale, e peyi a p ap mache, e Leta pa asime responsablite l. Pi gwo kesyon an, tankou jan ke Lafaye di la, kiyès ki pral ranplase prezidan Jovenel si li ta demisyone? Lòt kesyon ke nou kapab poze ankò, oudimwen se pa yon kesyon ke l ye, youn nan pi gwo bagay ke anpil jounalis pa janm poze, oudimwen pa janm emèt opinyon yo sou li, se desizyon ke prezidan Jovenel pran pou bloke tout franchiz sektè prive yo, nèg k ap gagote lajan nan peyi a. Elimine yon seri de kontra ke Leta ayisyen te genyen avèk yon seri de gwoup, oudimwen yon seri de antrepriz nan sektè prive a. Pèsonn moun pa chita pou yo analize sa a fon. E se premye prezidan ki gen ann Ayiti ki arive mete pantalon nan tay li, ki pran yon tèl desizyon. Fas avèk 5 pou 100 ti boujwa salòp ke nou gen ann Ayiti. Aprè sa, tout nèg ki te pase yo, pa gen yon nèg ki janm gen chans pou pran yon tèl desizyon. Oudimwen pa janm asime responsablite yo pou yo pran yon desizyon konsa. Pandansetan, nou wè ke mesye yo, yo pran sa alalejè, yo pran l kòm yon jwèt, yo pa janm pran le tan pou yo analize pwofondè desizyon sa ye. Ofon, nèg yo gen enterè yo lan sa k ap fèt la, paske w ap wè, mwen, yon seri de konvèsasyon k ap sikile nan rezo sosyal yo, e kote ke Boulos ap envesti lajan, Dimitri Vorbe ap envesti lajan pou yo kraze, pou yo kraze gouvènman an plas la, paske li atake enterè yo. Enterè ki sa li ye? Se raketè nèg sa yo ye, se pa sektè prive, se yon pakèt imigran yo te ye. Nou ba yo yon valè de sektè prive, yo pran li. Ebyen sa k pase? Yo pran l an rakèt. Chak jou y ap jete prezidan an. Chak prezidan lejitim ou gen, yo jete l, yo ba w yon defakto. E nan defakto sa ou pral jwenn yo fè akò avè yo, yo ba yo dwàn san kondisyon, avèk vye kontra e mal fòme. Ou konprann? Yo jwenn avantaj. Ou ka panse w antreprenè, yon antreprenè ki gen makèt, ki gen de konpayi, l ap travay, l ap peye anplwaye, epi l ap fè medyè yo, l ap ba yo 200 mil, 300 mil dola is. pou fè dezòd, pou kraze yon peyi, a ki enterè? Kote w jwenn kòb sa yo? Nan benefis ou fè a? Se la a pou Leta a li menm. E m ta renmen yo kesyone Boulos. Boulos s on moun pou yo konjela kont li. Kenbe lajan sa yo e rele l lajistis, bay eksplikasyon nan ki enterè l envesti tout lajan sa yo e ki kote l fè yo. Nan peyi serye, se sa nou ta dwe jwenn. E pandan m ap pale avè nou an, gen anpil konpatriyòt pafwa lè yo kòmante, yo di yo pa renmen lè nou rete lwen n ap pale de peyi nou, n ap voye moute de peyi nou konsa. Se sitwayen nou ye, se imigran nou ye. Ou konprann? M ta renmen nou konprann konsèp la. Se sitwayen nou ye, se imigran nou ye. Le mot diaspora nou konn sa l vle di. Se egzil li ye. Ou wè sa m di w la? E m pa konnen si nou pran l yon fason ki pi pwòp ke sa, men lè n ale nan orijin mo a, n ap wè kisa nou ye egzakteman. Lè w di dyaspora, n ap wè kisa k dyaspora. Men nou menm nou dwe kominike avèk nasyon nou e sa k ap pase nan peyi orijin nou kote nou sòti a e fòk nou toujou ap diskite sou li. Kesyon an se ke prezidan an ale, kiyès k ap ranplase l? Èske pou nou menm, èske si prezidan an ale jodi a, Ayiti ap mye? Oubyen l ap tou kraze nèt? Mwen menm, pou mwen menm, si l ale jodi a, l ap tou kraze nèt. Prezidan an ale jodi a, ou di mwen l demisyone jodi a, oubyen demen si Dye vle, oubyen nan yon mwa, oubyen nan 2 mwa. Men kiyès k ap ranplase l? Nou tande fenomèn sa rekòmanse ankò. Zenglendo. E sa k pral ranplase prezidan? Paske yo tou la, yo tou nan lari a, e yo k ap feraye. E gwoup gang k ap opere nan tout nan gran bidonvil yo. Se gwoup sa yo k pral ranplase prezidan. Nèg k ap vòlè, peze, souse nan peyi a, sektè boujwa a, se yo k pral ranplase. Ou menm, pèp ayisyen ki gen opòtinite, oudimwen k ap gen opòtinite pou wè videyo sa a, poze tèt ou kesyon, lè prezidan an ale, èske w pral gen yon meyè lopital? Èske w pral gen yon meyè inivèsite? Èske w pral gen opòtinite pou manje 3 fwa pa jou? Èske w pral gen opòtinite si tout lè fwa ke ou malad e ke w pral lopital e w ap si ke w ap jwenn medikaman nan famasi nan lopital sa yo? Èske w ap jwenn twal gaz? A vle di ke prezidan an ale se pa yon avantaj l ap janm ye pou ou. Se yon dezavantaj l ap ye. Paske se peze souse yo k pral dirije peyi a. A vle di ke Panse byen, si nèg sa yo k ap fè manifestasyon oubyen k ap envesti lajan de fason aske pou fè manifestasyon nan peyi a, kote pitit yo ye? Pitit yo pa nan peyi a, pitit yo aleksteryè. A vle di ke pitit ou pa al lekòl, li fè 2 mwa li chita li pa al lekòl. Pa janm gen moun ki di konsa ke, ki bay lekòl enpòtans ann Ayiti. Sektè prive a pa bay lekòl enpòtans ann Ayiti, li pa janm envesti anyen nan edikasyon. Se la rezon pou lakèl w ap wè majorite voye pitit yo al etidye aleksteryè. Gen yon pakèt la, se an Repiblik Dominikèn yo ye. M di pitit yo nan inivèsite, pitit yo nan kolèj. E ou pa w la kote l ye? Li chita lakay, ap di fòk Jovenel ale. Kòm yo di w se Jovenel ki pwoblèm peyi a. Se Jovenel ki fè nèg yo manje kòb Petwokaribe a. Se Jovenel ki fè nèg yo pran kòb nan men ona, yo prete lajan, yo pa vle peye Leta. Se Jovenel ki fè nèg yo pran kòb peyi a, epi tou y ap vann ou blakawout. E pou n kontinye nan menm liy sa pou n ede Wilner, se Jovenel ki fè yo voye Aristide ale, se Jovenel ki fè yo voye Martelly ale san l pa òganize eleksyon. Wi. Se Jovenel ki fè voye Henri Namphy ale. Se Jovenel ki fè Raoul Cedras ale. Se Jovenel ki fè Jean Claude Duvalier ale. Se Jovenel, se Jovenel ki fè ke yo te bay Eta Pascal Trouillot koudeta. Se Jovenel ki fè tout bagay sa yo. Ebyen, eseye ouvè je nou. Sa k pase? Yo pran nou pou de enbesil. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di, antanke nasyon, nou pa ka pran tout tan nou, nou chita, nou bay de imigran ap fini ak tout on nasyon konsa. Koz Jovenel, aksyon Jovenel ap touche la, se aksyon ki la depi 200 zan. Lè w pran, lè w ap kesyone e mesye a, kòman l rele, e Boulos, lè w ap kesyone Boulos, lè w ap kesyone Dimitri Vorbe, w ap wè desandan yo, yo gen plis ke 200 zan ann Ayiti, depi gran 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 paran yo egziste. Sa vle di se son de moun, menm moun sa yo, menm ras moun sa yo ki te pran pòz kolon yo, yo konnen, yo santi yo gon enterè nan peyi a, ebyen yo etabli yon fòs, yon sistèm nan peyi a, e w ap wè Boulos te la depi sou Divalye nan Palè Nasyonal, ap bay pwoblèm. Tout prezidan k pase, fini sou Jovenel la, Boulos te nan Palè Nasyonal ap bay konsèy. Men si Boulos te bon konsa, li te vle yon chanjman pou Ayiti, li pa t vle l nan sans li an, li ta parèt deja. Men, sistèm nan te bon pou li, jan l t ap fè l la e nan fason li, ebyen, yo kouri dèyè li, Jovenel deside manyen li, touche enterè yo, ebyen, yo leve kont li. Men kote yo jwenn kòb y ap envesti konsa, y ap bay medya yo kòb, y ap bay atis yo kòb, y ap bay politisyen gwo soulye nou gen lòt bò yo kòb. Sa vle di fòk nou ouvri je nou. Medam, mesye, pèp ayisyen, tout lè fwa ke nou vle peyi a chanje, se avèk menm gwoup politisyen sa yo nou vle, nou vle ke yo itilize nou pou fè manifestasyon. A chak fwa yon prezidan eli pou 5 an, yo ba nou kòb fè manifestasyon pou nou voye prezidan sa ale, se ka nou k ap plis anpire. Gon bagay m t ap li, yon kòmantè m t ap tande nan yon bouch jounalis, l ap pale de sistèm, sistèm, sistèm. O, ki moun, li pa wè ki moun. N ap tande, li pa wè ki moun yo te ka mete nan sistèm. Li tande n ap pale de chanjman de sistèm, fò yo ta chanje sistèm, men l pa wè ki moun pou yo mete nan sistèm nan, daprè moun ki piblik kounye a, tout nan sistèm nan deja. Sa li konprann, nou ta di jounalis sa, ki sa l konprann de yon sistèm? Yon sistèm se pa yon bagay fizik. Se yon ansanm de prensip. Se sa k fè gen de moun, Jovenel ap pale, yo pran Jovenel kòm egare, kòm nèg e boujwa yo fè Jovenel sanble a yon moun ki bay manti. Paske lè Jovenel di w konsa, li bezwen mete peyi a, li prale men peyi a pral nan yon koulwa, se yon tinèl n ap fè, nan tinèl sa ou pa gen kote, tout kote ou fè w frape nan mi, se dwat pou. Pòtoprens, adye Bondye, èske jou pou l ye, ti nèg ap pise sou pye madanm.